nou p ap vote moun sa. Ki atik ki di sa? Ki lwa di sa? Ou te di peyi a. Lwa Preval, lwa 2006. Atik 158 la di, atik 158 la di, jodi a, n ap vote enonse politik jeneral prezidan, premye minis la. M pa bezwen de sa, m pale de lwa, de lwa, sa e kaka nèg ap fè la a. Konprann? Nou fin bay tout bagay nou, nou sot tande a kounya nou vin la a. Prese n ap prese la kounya a. Ok? Sa n ap fè la a? Pa enstriksyon. E nou prè pou nenpòt ki bagay rive la. Pa gen anyen k ap rive, pa gen anyen k ap rive, pa gen anyen k ap rive. Lè yo kòmanse goumen avè nou, pa gen pwoblèm. Antye m ap goumen avè w, ou pa kòmanse goumen avè m, pa gen moun k ap goumen avè w. Kako, se bagay w ap chache, pa gen moun k ap goumen avè w. Al fè lòt bagay pou pèp la. W ap pale de pèp, pèp pa nan anyen pou sa w ap fè a. Si pèp pa gen anyen pou wè, nan sa w ap fè a. Pèp pa nan anyen nan sa w ap fè a. Kato, pèp pa nan anyen nan sa w ap fè a. Ou pa nan pèp, pèp la ki voye w. Se pèp la ki voye m. Se pèp la ki voye w. Se pèp la ki voye m. Non, e pèp la ki voye m. An pou vote minis dèyè yo. Ki vote minis dèyè yo sa? Lalwa, lalwa, lalwa. W ap fè teyat, lalwa. Manifestasyon nou fè la. Lalwa. Sispann ranse. Ou ranse twòp nan peyi a. Nou ranse twòp avèk pèp, nou ranse twòp sou pèp la. Nou ranse. Selon les normes, selon les règles. C'est monsieur, c'est groupe des quatre. Se pa de gwoup ki dispoze vin fè de deba kontradiktwa. Deba yo kòmanse. Pandan ke deba yo kòmanse, epi nèg kòmanse pa gen kouraj pou yo sipòte des arguments massifs, des arguments solides ki rejte de revers de main tout lòt agiman ke nèg yo t ap eseye prezante. À cette phase de débat, et compte tenu du fait que j'ai évoqué l'article 34 du statut général de l'administration, réglementant l'administration centrale de l'État, nèg yo wè ke yo pa gen agiman ankò, epi yo chwazi pran megafòn, y ap fè bwi, et autres, et cetera. Le président, devant cette situation, mete kanpe seyans lan. Lè l fin kanpe seyans lan, prezidan retounen. Lè prezidan retounen, prezidan vin anonse. Mwen rive nan pala.